Gason pa mache lannwit yo. E bon esplikasyon. Yo, grann ti a sa menm. Yo, granmoun. E pa Don Love sa? Hein? Don Love sa? E pa ti malè sa m te bay kout pwent te tonbe atè a? E pa ou k fou a? Ah! Hein? Grann ti a male, male papa. Kote dja ou ye? E pa ou menm nan boule. Non, non, non. Kote yo fè la? Gadon mirak. An yo kouri. Menm yo nèg yo. Aw, sa w gen la? Menm yo nèg yo. Kote yo ye a? Wala men lwa koulèv la. Wala men lwa koulèv la. Bon, kote w sòti? Kèt! Kote w sòti? Ou vin kanpe m sou wout mwen frè m. Sante m toujou byen. E m pote yon bòn nouvèl pou ou la. Ki nouvèl li ye? Wi, m vin di w Jezi renmen w, Jezi vle sove w. Lontan m ap swiv ou nan katye a. O! Jezi gon pè moun li renmen, li gon pè moun li rayi? Li renmen tout moun. Bon, okontrè, li plis renmen w toujou paske w poko vin lakay li. Se ou li bezwen, se ou li Mwen menm, mwen menm Jezi p ap rayi moun. Jezi toujou renmen tout moun. Tout moun se pitit Bondye. Antoulèka, m ap jere wòl mwen, pa kanpe m sou wout mwen. Monchè frè m, tout bagay pral fini. Sa k pral fini? Mond lan, mond lan pral fini. Mond lan pral fini pou nou tout wi frè m, sa k gen ankò? Wi, pou nou tout, men ou menm, ki kote lavi w kache? Èske lavi w kache nan Jezi deja? Fòk ou fè tout fason pou w kache lavi w nan Jezi. Men wout la, e pa pase w ap pase? Papa malè! Hey! Woy! Sa Don Love gen nan moun nan, pa Don Love sa? Kay! E pa ou, e pa ou. Sa m ka avè w? Sa m ka avè w Don Love? Sa m ka avè w Don Love? Li ka e mal mal wè. Sa m ka avè w? Sak, sak, sak. Ok, ok. Sa m ka avè w? Ki bò jwenn moun sa ki fè w? Manbo Tiya, manbo Tiya, manbo Tiya, manbo Tiya. Kiyès ki manbo Tiya? Sa m ka avè w? Hein? Manbo Tiya, manbo Tiya. Kiyès ki manbo Tiya? Manbo Tiya, sa m ka avè w? Sa m ka avè w Don Love? Mwen menm m vle konn manbo sa. Sa m ka avè w? Manbo Tiya, manbo Tiya. E li menm ki fè w geri a? Wi, manbo Tiya. M ap jwenn avè l. Ha, mwen menm ki fè yon bagay pou yon manbo jwenn. Mesye! Mwen menm mwen m ap kwaze a manbo sa. Mwen k di sa, mwen Don Love. Mesye, m pa kwè, ou kwè lòt nèg la ale? Mwen m sove, mwen m pa konn si misye ale non. Mesye, a di Don Love kote, kote moun ye Don Love pa la? Bon Don Love sa, sa l ye menm? Il on pwa misye, misye cho tout kote nèt. Bon mouchwa sa papa, mouchwa genlè an jan bon, ay. Ah, bon m poko ka fin di mouchwa a bon nèt non, bay, m pa sipoze kwaze a Don Love menm. Depi m wè Don Love sèlman gade misye papa. Se pa pale tande. Bon m poko ka pase, e pale m ap pale avè w. Tande m frè m, tande m. Men di m non. Ou konn konbyen w gen, ou pa konn konbyen w rete. Konbyen m rete, konbyen m, m konn konbyen m genyen? Ou pa konn konbyen w rete, ou pa konn kilè w ap mouri. Ou wè. Si m mande w konbyen w genyen la, w ap di m men konbyen w genyen. Ebyen kilè, kilè. Si m mande w konbyen w rete, ou p ap ka di. Kanpe w kanpe m sou mwen la, kilè dèyè tchwe m ou ye? Mwen menm m bwa sou grenn ou pa ka tchwe m non mwen menm. Ayy bwa sou grenn wi. M pa bezwen touye w sof ke mwen vin pale w de Jezi Kri de Nazarèt. Jezi Kri de Nazarèt. Ayayay. Anben, dyab la rele bwa sou grenn tande. Apre bwa sou grenn. Pase ankò. Apre bwa sou grenn, pase ankò. Apre bwa sou grenn, pase ankò. Apre bwa sou grenn, pase ankò. Repanti. Bwa sou grenn, repanti. Apre bwa sou grenn, pase ankò. pase nan lari a. Se sa e mwen ki tonbe nan bagay sa mesye. Jenn ti gason tankou m mesye. Oh lavi. Oh lavi, lajan ki mete m la. Si m pa t renmen lajan, bagay sa pa t ap mete m la. E m travay avè nèg la, menm yon goud li pa ban mwen, kounya men je m pete. Kounya men yon kote. Bon, kounya men, ou tande, men prezidan mouri Ayiti, kounya prezidan gen sekirite, yo touye l. Kounya e mwen ki chita yon kote a. Menm sekirite m pa gen kounya. Si yon vakabon pase l ap domaje m ak kout bwa. Ouy, mèsi lavi. Mwen, m pa ka fè anyen pou tèt mwen. Yon moun ki pou mete m kote m ye a la. Se tout sa k fèt volonte Bondye. Pa m di w la. Nan lavi, m ap toujou di yon moun sa, yon moun k ap gade mwen jodi a la kote m ye a la. Pa janm kouri di konsa w bezwen rive yon sèl kou. Pa m di w la. Toujou bat mizè a sa w genyen. Ou pa nan kouri ap tchwe tèt ou, al travay avèk dyab bagay. Tout sa ki rive m nan lavi, rive plizyè moun toujou. Pa m di w la, rive plizyè moun. Poukisa? Gen anpil moun m konnen k ap bay tèt yo nan dyab pou yo ka gen lajan, bagay sa yo. Sa di pa byen nan dlo, bon lè w fini ou pa ka rann kote w pete. Depi lòt jou, mwen vin 15 jou atè a la, a yon sèl rad. Men papa gade pou wè sa w ka fè. Non e sa map pale w la, gen malfektè pase on moun li ka poko poko avanse avanse. Sa kap fèt la baz? Sa w gen nan men baz? Ou kokobe baz? Depi kilè w konsa menm? E sa yo fè. Se sa, paske sekirite a se nan. Se nan Bondye l soti. Si prezidan ki prezidan, mechan ka antre al pran l. E nou menm ki sivil k ap mache nan lari. Si lanmou pa asire nan Kris. Ou son moun. Depi yon lè y ap atrape w. Bon, an palan de sa, dimanch lan, mwen te sòti e m t al fè travay la pou kont mwen. Mwen jwenn yon nonm. Ale di travay la kòmanse ap fèt. Amèn, amèn. Glwa a Dye. M pa t sòti pou granmesi. Bondye fè m jwenn yon nonm. Men mwen te envite li legliz la, mwen te ret ap tann li, mwen pa wè li. Men, m kwè, jan Bondye te fè m rankontre avè l, li te di m li dakò pou l pran Kris la. Men, an palan de sa tou, m ap pale mesye a de Kris, li, e sou koze mesye a te vini avè m. Men, m pa t fokis sou afè de koze a, se pawòl la m t ap ba li. Se sa l ye, se sa l ye. Majorite jèn gason ki nan mond la, e konsa yo ye. E konsa yo ye. Souvan lè yon fi, yon dam misyonè oubyen yon jèn fi legliz, yon jèn fi k al pale avè yo de Jezi, yo toujou gen tandans pou yo kozab. Chak moun jwenn, y ap pale m de yo, m te fou m raje, m pa t konn, a, bagay sa boulvèse tèt mwen lè m ap panse de bagay sa yo. Notre femme vin a domine m, li frape m, se te pa, a, m pa konn sa m fè nan bagay sa yo menm menm. M pa konn ki kote m ta fè, m ta fè isi, m ta fè isi. Bon m kanpe la toujou menm. Gade jan bagay yo ye la menm. Byen kanpe, m chwazi yon ti, m jwenn yon ti fanm la, m pa met pawòl sou li, nèg byen kanpe, yon klasik. Sèl kòb m pa gen, menm sèl la. Afè prezidan sa k vin mwen an la, li pa bon menm. Avè l, men nou ret kwè avèk pouvwa Bondye. E Satan wi! Avèk pouvwa Bondye, n ap gen viktwa kanmenm, se nou k ap gen batay. Epi sa pi bèl la ankò, li di mwen, li di m konsa, o, e genlè m pral nan legliz la se pou paske m wè ou bèl anpil. M di, mwen di li konsa, depi w nan Kris, ou toujou bèl, ou fre. M di si se pou mwen ou pral legliz la, m konnen w fè de twa jou, ou p ap rete vre, men pito fè l avèk pwòp konviksyon pa w, epi se Bondye ki fè apèl avè w, men piga w di w pral asepte Jezi pou mwen. Li di mwen konsa, ou ka ban m nimewo ma sè? M di men non! Men m di men non m pa ka ba ou l, se levanjil m ap bay. M di tanke pou m ba w nimewo an, e m ap ba w adrès legliz la pito. Èske w vini l ap vrèman bon. M te ba l tout ki lè ki gen sèvis, m te ba l lè yo tou, tout sa yo. Li te di m l ap vini kanmenm. Ok, konn tout bagay. Se konsa tou, pandan m te sou wout mwen tou, e. Oh, e misye k ap vin sou mwen menm, m kanpe menm. Sa k genyen yo? Konsa w kole sou mwen menm? Non, ban m di w, fanm nan pa t di w si te nan zòn nan li rete, paske mwen nan zòn nan m poze m. Non, m poko wè l menm, sa fè m pa pale la. Enben pa gen pwoblèm non, men nou mèt lage w jwe. Veye w pi devan menm. Ou konnen, e nou menm se misyon nou pou nou preche levanjil. E mwen te kontre avèk yon ti bonnonm. Men. Ou te jwenn tou, konpè? Wi, m te jwenn yon ti bonnonm. Ti bonnonm sa, li sanble, jan m ap gade, jan m ap swiv li, genlè yon bòkò li. Pou jan m ap swiv li, ou konprann? Wè nou menm ki se pitit Bondye, nou toujou fre, nou toujou gen chèlbè. Moun ki nan dyab la. Men frè Daniel, ban m di w yon bagay. Ou di yon bagay la, ou rankontre avèk yon bòkò. Men se yon jèn ti bonnonm. Ou menm papa. Anyen menm non. Moun ki pase yo wè mwen. Pwòp ti jèn gason tankou l papa men epi papa nou bezwen moun ki pou travay wi papa nou bezwen moun ki pou travay wi. Pwòp ti jèn gason wi papa ka travay wi papa. Mwen ki konnen. Sa n ap fè pou mwen? A Bondye. Atche! Wè moun ki malfektè a papa. Malfektè a se yon, se yon, se yon, se yon. Ah monchè. Tout malfektè k gen. Moun te dwe detwi yo monchè. Reyalite papa bon gade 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 kòman yon jèn ti gason, yon jèn ti gason konsa. Ki fè w fè w ba koulè bagay sa la. M te konnen, pa gen anyen non. Sèlman m gade a. Poko kore. Ou tande menn. Ebyen ok e nou ka fon bagay pou ou wi men sof ke fòk ou dakò pou w kapab mache nan prensip mwen jan ke m vle pou w ta mache a wi. Depi nou di. M avè nou. Ou avè nou? Wi depi nou di. Nan tout prensip ke m di w ke w ap aksepte pou w kapab fè yo. Wi. W ap avè papa 100 pou 100? Oh 100 pou 100. Ke li dakò pou te bal pawòl la? Non, li pa t dakò. E, ti jenòm sa, m sonje yon lè, mwen menm avèk ou, nou te nan toune evanjelizasyon, nou t ap evanjelize nan zòn anlè a, Los Salado. Los Salado. Ya, e m te pale l de Jezi. Mwen menm avèk ou, nou te pale l de Jezi. Mwen kwè ou ka sonje l, ou ka sonje l, ou ka sonje l. M kwè li pa t vle konnen Li rele Jedson. Ok. Gedson. Sa gen cheve a? Wi. Ok. Enben, non l vin chanje kounya. Kòman l rele kounya? Li rele Brasougrenn. Oh, oh. Kote l vin avèk non sa? Bon, m pa konnen si se dyab la ki chanje non li. Bon, ou konnen. Abitid yo lè w tande y ap pran pòz ti ougan yo konsa. E m konnen vrèman moun ki ap fè tout bagay la rele Letènèl dèzame. Lè w tande wè yo pran pòz malfektè yo konsa, y ap mouri mal, epi yo toujou gon non, yon ti sounon, non manman a papa yo ba yo, yo pa kite l non. Yo toujou chache yon ti sounon pou dyab la. Dyab, dyab sa a ou wè yo renmen, yo pa vle vin asepte Jezi. Menm dyab la ankò k ap avili yo wi. Lè yo nan pwoblèm, dyab p ap. Se konsa. Se konsa bagay yo ye, e sè Sara, e sa pa ka dekouraje nou pou n pa preche, pou n pa bay bòn nouvèl la. Ti jennonm nan pale mal avè m. Di se dyab li l konnen, l pa konn afè Jezi m ap pale l la. Sèvant, mwen gen relasyon pou wi. Swa m dòmi, mwen Jezi di sa Pa gon bouke konsa frè. Yon revelasyon wi. Swa m dòmi m wè Jezi di m sa bon pou m marye. Li di m pa ka pa di w sa menm. A mwen fèmen bouch ou monchè, ou pa konn sa k ap pale a. Nobody can stop reggae. My nigga stop my come. Sa k gen jwè? A wè wi. Men, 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 papa. A gen. At mete w la menm. Move lavi. Bon, depi se ti jèn nou ye, bagay sa yo. W ap leve. M pa jèn avè w. Ou wè m jèn avè w, baz? M pa konprann. W ap di la m pa wè w. W ap di la ou wè m. Men, ou wè m pa granmoun dekwa. Ou pa wè m, men mwen ou tande pawòl yo. Men pale non frè, sa k gen, sa k mete w la menm? Monchè, ou konnen nou menm nan, se nou renmen lajan. Te gen yon patnè yo rele Jedson, li konèt mwen, nou te alèz ansanm jis li gen yon nèg yo rele Don Love. Talè, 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 talè. Repran, repran, repran fraz la pou mwen ankò. Monchè, Don Love la ki te pran Jedson, li te voye Jedson vin chache mwen, jis n al travay avè l. Men sa w gen, ou konn Don Love la? Ah, si m konn Don Love la? Eh, sa pou de pa ou menm avè Don Love ki te fè m, ki t ap fè m. Ki sa l ye ankò? Ou, ah, talè, talè. M pral lapide w. Mwen te lapide baz. Sou lage frè. E menm Don Love la? Non, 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 e, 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 tounen, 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 baz. Tounen, baz. Kanpe pa nou, kanpe. Ey, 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 non, ey. Pa fè m, pa fè m, pa fè m, pa fè m kaka sa. Ebyen, si w pa papa 100%, w ap ka fè yon bagay pou ou. L ap ka fè yon bagay pou ou, men fò w aksepte pou travay avè l. Pi bon l fin fè bagay la pou ou, lè fini, pou al trayi l non. M pap janm trayi l. L ap yon kote kokobe. Si m trayi l, l ap tounen kokobe m ankò. Ah, m byen kontan w konn sa. E sa n ap fè, sa n ap fè pou li menm? Nenpòt sa w fè pou li, mwen avè w. M konnen ke sa yo ka fè m nan pi gwo pase sa yo ka fè mechan yo. Tout sa mechan an fè m konnen ke nou ka defèt yo paske se anlè nou ye, nou pi wo pase yo. M ap mande pou nou kapab desann kounye a avèk vrè sans nou. Kote dyab la te kokobe l, pou l kapab retounen nan nòmal li, pou l kapab sèvi nou. Paske se nou menm ki mete m la. M pa la pou m fè bal. Se vre ke depi yon moun anmègde m, ke l ap wè l, men se sa ke nou di m. E m vle ke pou nou desann, pou nou kapab geri kote l gen doulè a, kote l kokobe a, pou nou kapab geri l kounya. Kounya! Dyab nan lespas yo konnen nou. Nou pa la pou nou fè mal, nou la pou nou fè byen. Desann pou nou geri kounya.